Shell Kreyòl ka vann nenpòt moun. Shell Kreyòl ka fè travay mistik pou nenpòt moun. Sa pa gen anyen pou l wè avèk relasyon Shell Kreyòl ak Florence. Shell Kreyòl ansanm avèk, Shell Kreyòl avèk Florence se manman ak pitit. Florence ak Shell Kreyòl, Gaëlle ak Shell Kreyòl se de sè. Twa medam, kat medam sa yo se kat sè. Nou pap kab vin la pou n vin divize yo. Shell Kreyòl travay pou moun li vle e Shell Kreyòl gen maji nan men l. Adje oo, Shell Kreyòl son dyab li an pèsòn. Shell Kreyòl gen maji nan men l. Nenpòt moun ka al kay manbo Shell Kreyòl. So kisa k gen la menm piske Shell Kreyòl, Blondedy achte nan men Shell Kreyòl, e manbo Similòm al kay Gaëlle la, l al nan restoran, l al nan bagay. Men Gaëlle, mwen, m al Miami, m pral kay Gaëlle. I'm going to eat. Li gon biznis. E m ap gade anndan restoran l lan, sa fè bèl. Se pa ti bout restoran ayisyen bagay yo fè. Li gon bèl restoran e m ta swete Gaëlle extend their restaurant. Have one in New Jersey, have one this, have one that. Fè menm jan ansanm avèk dinner, extend the Haitian food. Lè bagay la bon, di l bon. Manbo Shell Kreyòl, al kay moun ki gen lajan menm jan avèk li, al kay milyonè. Pa bliye manbo, m ap di manbo Shell Kreyòl. Manbo Similòm ap viv nan yon kay 1 million point 6. Ou gen lè w pa vle di l, ou jalouz. Denise gen kòb nan men l. Si w wè bank lan ka lage yon kay 1 milyon 6 mil dola nan men yon moun, se paske l wè bank lan wè avantaj li. Èske bank lan ap ka lage l nan men nenpòt moun? An nou pa kite egrisaj fè nou pa wè bagay yo jan yo dwe ye a. An nou eseye di bagay yo, Carole ou konnen byen Shella pa ou menm ki fè l pa manbo a Flò. Poukisa w pa al anmède l? Si Shell t ap pete fyèl nou sou Facebook la nou t ap di l se yon manbo. Kòman w fè konnen l pa manbo? Ou ret lakay li? Ou èske l travay pou ou deja? Èske w konn ki degre l gen nan men l? So pou moun ta vin sou Facebook la konsa e fent l ap vin fè avèk tchatcha nan men, pran rara ouvri botanika, moun ap rele l manbo? Nou menm Ayisyen nou se yon pakèt bann chen manje atè pa di mèsi ou pa dwe rantre nan pèsonalite yon moun konsa ma chère. Fuck daddy here. Get out of here under my live bitch. Pa vin pale manbo Shell Kreyòl mal anba live mwen. Lè m pa bloke w la. E m ba w 2 minit pou efase sa w di a or m bloke w pa janm gad live mwen ankò. Ou pa konnen m pwomote manbo Shell Kreyòl? Shell Kreyòl pa travay pou zanmi pou travay pou zanmi w? Mwen Shell Kreyòl travay pou zanmi m, li travay pou moun mwen, li travay, li retravay, li travay, tout moun satisfè de li menm. Epi chak moun gen moun pa yo tou. Ou gen dwa al fè yon travay ka Shell Kreyòl ou pa satisfè, epi w al kot Denise. Ou pa satisfè kot Denise, ou al kot manbo Djabandèy. Ou pa satisfè w al kot manbo Mali, sa se nan ou menm. Shell Kreyòl pap di w fòk se lakay li pou travay, paske gen plizyè manbo. Mwen menm m konnen manbo pa m nan gen nan men l. M konn manbo Shell Kreyòl posede nan men l. Paske manbo Shell Kreyòl, si e pat manbo Shell Kreyòl, si e pat manbo Shell Kreyòl apre Bondye Carole pa tap egziste ankò. I'm sorry m di sa Shell Kreyòl. Toujou di m pa di sa. Si manbo Shell Kreyòl m pat pwomote l apre Bondye nan lavi m manbo Shell Kreyòl. Si manbo Shell Kreyòl pat la, nou tap tande defen Carole.